As-salamu alaykoum, interne chou Sen Media TV, nyoge lèn di jade fèl te di lèn wak gen wèy di abonè chou chan bi. Vide wèy nou an faon pou lèn kèy fatet amèd gèy de lèn kèy emè, bou bach a bach the a bach. Dan kèy oubek, list jòzi yè khamèten si mamousa asise fòsè lèn lèn, mwen jòzi yè khamèten si daf lèn konvèkèy pòr sou nou douboul konfrontasyon mwen nyari mati amikòw.

nda yi lo rinyon. Nye hame ten sinyo yi mile yi, safya tou sanya la, binte kor kel seke, mari virijen yi job, kor kafal, sadiga tou dyal lo. Bude ata akant yi, ami job le, sok na ayeche wilan, koumba sila mbot, Mam ma djop ap sa tou malade djalo, ngenaren djay, Fatou Matabalde ak Abibalde, mingi nou nou gaye Joji, nyom la mam mousasi se konveke, pors un doubl konfrontasyon kontre Erdel Kongo, mingi nou nou gayen de yinik len dinyan lan dam, chi mat yo yon khamen tenisi, moum la nyi wajal. Gayen de yon khamen tenisi mwen Ismail Asar gaye, bolen mwen toul Izo, dana joget yo Olimpik da Marseille, gana wap ap gaye deme, Iliman Djaidem, moun Ismail Assar moun ne fa banyades, paske gay Kristal Plas fòf tè Premier League bè, nyon belè ginyi topi Ismail Assar, nyon belè ginyi insistè, pòr jende genj de Senegal ginyi hametensi, ne konne tè Premier League bè, ne konne tè Watford moun Ismail Assar. Izo Bobenek, nyidi Marseille, nin kò jende won 13 milyon drò tè Watford. Daou fòf tè Marseille, moun Ismail Assar, 35 mati le fò jouè. Dou gèl fò 5 byi an tout kompetisyon konfonduy, ak 5 pati fizye. Ti sezon bi yon kame tennisi moun jal mouy bende sezon kundoum bo kame tennisi, def nou kocha Marseille nenenak aktuelman moun Ismail Assar, nye gem nyon koy khayman ki 23,6 milyon dro. Min yon gen yon kristal plas balegi, nyon gen insiste pou jot ti gen yon kame tennisi moun moun di Ismail Assar. Li na gaya se et ofisel, pap da ou de Django, kom nil nenko don wakay, sinye na ofiselman che Estrasbourg. Li kovite wan tek mwenye problem papye, gana ou bambir moun mou sote, moun pap da ou de Django, ti non nou la deme fofche France, fofche Estrasbourg, ofisialize ko. nenko. Kom nil nenko gise ni, moun pap da ou de Django, nimori 17 ti bi, moun la fay bot. Sinye na fok kontra bwa, ham da fay dembe 2029, mi genon moun gayen degi. Nyon koi souete in tre bon chans, ti weto Abib Djarab, moun kame ten si falay dembe. Dali fay jongon te di, moun pap da ou de jongon kame Tennessee, champyon d'Afrique la. Teknisen yon kame Tennessee moun Moussa Adyata, nyon kame Tennessee nyon izo tenknen tiyo loko. Min yon gaya yon klub wakam bi moun yon esportif da wakam, sinye nan yon Moussa Adyata moun donsen antreneur. Kontra yon kame Tennessee nan moun la khatim, fofcha wakam, moun Moussa Adyata, kontra ou nyade atle, kontra ou de zanle. Leg Moussa Adyata moun antreneur, bouyez wakam. Boudè gèy lounèl ouro bi, demifinali, Taylan kouy tambali. Wala voilà, Taylan kouy tambali, Taylan yi jwe demifinal boun djeki bi. 19 vèr lèy don fi ti Senegal, manan 21 nèr er fòf ti ourop, digan te Espany ak Frans lèy don. Wala voilà, gèy mati bo bi 19 vèr lè, mounèk nèk gèy chokbo khamèten si digan te Espany ak Frans lèy don. Chokbo khamèten si wou naranèk lèy don. Mè kèn gen djap, kèn gen djap ou nidal, mati bi mò up ay chans pou ganyeti pou dadi mène kalifiye ti final bou ourop bou 2024 bi. Boudè yon ekche kopa Amerika ba, nyon bous tamit danye yi tambe li ta yi sen ayi demifinal, man am ta yi minwi, ti lenye yi jogan ti demifinal bi, yon kame ten si moun djekke, Argentine kontre Kanada la, mati bi yon ek gay moun oubi kopa bi, ti digante nyari ekibi, parkour bi bo la watne len, mou waran ek gay mati bo kame ten si dal, djap nan e Argentine lantay khad kon favori, wala Argentine lantay khad kon favori, Dante Kanada khek nan, Nye ou ne bati demi finali te Kanada bobo. Fim tol ni men na bany. Dou sa ke beg. Dou sa ke beg Argentin. Dor ke de fwa. Men ak Argentin daf am dole. Lui ti men te kew dal. Matche bo nan renen tamit lay don. Degen te Argentin ak Kanada. Matche bo bo minwi. Euh, lay tambali. Bude e er Senegal la.

ak kilan bappe ak nyenen nyanche toftal nin yon blou moun bon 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 war nan nou moun e djege chikou klasman bi nyounen ak gan nan ou segan bi kompetisyon internasyonali moun len ditakale pasko kopa ban yi nyou, oro ban yi nyou kopa ban yi oro ban yi nyeng ti yukhos me di bir yukhos bo bo gisnen ni venesis tok no, te sen denye mati bi je woul pas la fa am nyan di karton jor venesis bo bo brezil ayon bilom da fataga tembe chala jare da di tok jout blingan bi yon hameten sinak mom ti bopom Ak ekip nasyonale mwi Angleterre, li nyekhar ti nyom djokye yonkou, men gaya gis gen kalife nan te demi final ya. Nyom kilan Bappe ou stamit, nyom Frans nye gaya yonkous, mbappe tamit kalife nan te demi final ya, mounye l'orebi. Lègi gaya balon d'orbe, nan gen kou gise? Wala, fim tol ni dal, lan mwoti nen sen khalat? Digen te Vinicis, mbappe ak djout blingam. Wala gaya, men gen kou bini chou komantari, men gen yon de gaya balon d'orbe 2024 bi, mbir men arna komplikey.

Mwenye ou dadi jongen te kopa bi. Nye nan bo bo ba, gaya dinan kham deg deg deg, kopa bi lan mwenye chaf kam. Deg deg deg, kopa bi lan lè saf mwen mom eskaloni. Mwen mwen rol kad diyo yu. Nye hametensi nyoy enterisi, mwenek enter de Milan. Sen antener bi, yon hametensi mwenye enzagi. Degwo amna denye yoku kontram kom din ko bege won. Wala gaya yon kontra bi lègi. Denko yobu mwenye dembe 2026. Mwen mwenek saler bi, yon hametensi mwen mwenye amm.

ofri tol lon ti 35 milyon dro, westa mwoku propoze bon pou jen don Jean-Claire Todibo. Menen an ofi bob, letak nyom nis, ny rejeta ko, mwen denon japon ni 35 milyon dro dal defa touti, pou ny warse mena bayi sen jorbyan hameten si mwen Todibo. Nyi di olimpik da Marseille, ganna w nyom banyame ay depar, nyom et nyon ge renforse w, te fim tol ni gayi Marseille, pare nan pou dadi jen de Madone Greenwood, nenan ny fim tol ni Marseille dal, nangon nan yon, Gen na khalis te koti tabl di pou jende Madon Greenwood. Nenan na khalis biye khamet tenesi, mwemble niye khamet tenesi nyoye Marseille, nare je jende Greenwood mwoye lin propose, tol ou nati 30 milyon doro mwemble nin propose niye de amis, Manchester United. Nenan na ki kontra bi, dena am kloz bo khamet tenesi, da fayi permet niye de Manchester United, bou nyon dja yate, Marseille bou dja yate Greenwood, nyon biye United ti khalis bo, bou nyon amti 40 ba 50%, Chi Khalis bi yon khamet ten si moun loko Masay dinare jayate. Min yon nou gen yon gaye Greenwood dal. Fim tol ni. Masay boukoun yon mou retylen. Masay nye gen def ay peke def lep loun men. Pour dar yon kouy sinye. Moun jor angle bobu. Nye khamet ten si yon yon Chelsea. Nyon mwen ak dono baga sinye. Yon khamet ten si moun Migwon. Uh, Fofou tche at Atlanta United wala den kou bege sinye. Nenen nakson bi dene tol ki 8,5 milyon de liwe serling. Nenen gana ou ofi bobe yon ham telsi def noko. Fim tol ni Dego amne. Dego amne. Mounen ki jor bi yon ham eten si mwen yu wilei. 2024 le djou do Ameriken le. Bou fe kene telsi sinye noko. Tche es estral gour len kou yon. Wala faf len kou yon boum. Fof loun koy able, mouda li fay wane bopan mingoun wane gaye chelsi fym tol ni pade goun ti rekrid mayi. Wile yi gen yon khametensi Ameriken le, nek te Atlanta United, fof te MLS be. Nyom chelsi loun koyi sinye ki 8,5 milyon de leve sterling mingoun wane gaye Sen Media TV le. Wile di abone, di eme, blen nekho samit gen di. Partaje!